Martens Production l ye. Baby. Pou zonbi a jwenn mwayen pou l ap fè m kouri? Oh non, m pap dakò. Tout lajan m an bon se ofisye m gentan wè kiyès li ye wi. Oh non, m pap kapab. Tout lajan m nan men l, epi pou kounya pou zonbi ap pèsekite m toujou. M pap ka pran sa non men. Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri? Kòman mwen kouri Martine? Ou pap janm fè derespektan sa nan vi w menm ankò. Touye l. Dayè lakay ou m ta prale m tou jwenn ou la m pa bezwen menm. Ou pa gen fanmi w ap rele pou di w ap mouri jodi a? Desann ou! Pa pèmèt ou, m di pa pèmèt. Oh! E nan, e nan bal ou. Bal la mouri bòs la. Sa yo menn wè menn. Alon bay timoun. Mwen e bay timoun yo ap genlè bay legliz yo ap vin pale avèm ankò. Antouka, map tann yo la wi. Shit man. Mache men, ap mache. Sa yo kap vini lòt bò a la? E pa yo non. Mezanmi rete la bòkò. La, leve zanmi. Depi w manke bouje la, m ap fann tèt ou anba bal zanmi. Leve mache. Mache nan bòdè, pran devan, pran devan. Ebyen m pa wè non, m pa wè non. What the fuck ou pa wè? Mache zanmi. Frekan. M pa wè non, m pa. Tenten mesye. Èske w rive anlè a? M rive, m wè m fouye tout. Wè, wè si wè dèyè. M pap ka rete la non. Si manzè ka mare konplo, li fon nèg rete lòt bò. E manzè te di pou manzè te fè konplo ansanm avè Ajivit pou Ajivit te touye yo. E mwen k di Ajivit, e mwen k kanpe anfas Ajivit. E mwen k kanpe anfas Ajivit lè sa, m di Ajivit. Piga doktè ap dakò a ti dam nan non. M pa konnen kòm nou pral kote l la, wè na fè pòz nou asepte a sa l di a na fouye. Men, fi a, Si doktè Love fè sa vre son move zanmi li ye. Humm sa kite move zanmi bèl. Ey wè wè mesye James Shaina. Ooh. Hey ti eleman. Rete m pa gen lè nan men. Kote w prale a lè sa? M pral on kote. Oh oh. E timoun konsa bandi yo konn bezwen wi sak pase zanmi m ou ye patnè m. Mezanmi mouye monchè. Gade pa fouye ma fouye timoun wi m pa tap janm ka fouye w mwen gade. Lè sa w pa lekòl menn? M poko al lekòl. Sak pase? Paran m pa voye m lekòl wi. Ou pa pa gen kòb? Esi a Jimmy jwenn timoun sa misye bon wi. E l ap pran la depi wè timoun yo pa al lekòl la. Endividi a pran yo l fè tèt yo la. Epi epi l lage yo nan gang lan wi. Gade! Mezanmi, fò leta ta fè yon bagay pou timoun sa yo. Èske w wè de kote mesye? Ou wè de tenten mesye, gad yon koze. Non, fò m al kot manbo a. Bò kay vwazin nan. Ki bò kay vwazin nan ye? Bò lakay la. Bò kay vwazin nan lakay ou, lakay ou, lakay. Ou konn ti endividi mal kanpe sa, lè w pa lekòl konsa yo ridikil. Sa vle di Martine se li se li ki prezidan zòn nan. Ajivit se. Bonswa Bonswa kòman nou ye Sa nou gen la chita nou. Kote w nou te vini wi m te bezwen pale yon bagay avè w. Mph sa l ye la menm? E de bagay ti dam nan wè nou tap vin di w konsa nou dakò a sa w di a. Non la m flou m pa konprann sa nap pale a menm. De nou tounen nan bagay ti dam sa avè m ankò? Wi e ni tou w pa wè kot James ye? James? M pa konn anyen de James. M pa konn anyen mwen. Zanmi, banm nimewo a frè. Banm nimewo a zanmi. Banm nimewo a. Wap banm nimewo a? Ah wè wè fòm touye misye wi. Fòn touyel. Kounya la, pa pa dim se kèk bagay li gentan fèw la ki fè w vin dakò avèm nan la non. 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 Pa dim sa menm non, pa dim non. Alwè kèk bagay li fè w ki fè w vin dakò. E tou m pa vle w vin pran m nan konplotay la. Non, oh ou konnen m konn fè bagay sa. Tou nou ka fè l paske move zanmi l ye. Oh, e E antoulèka, wè ti dam nan pa t di w konsa l pran e James. M pa konn anyen de bagay sa w ap pale a. M te rankontre a sè l la, l di l pa. Sè l la gentan vini? Wi. Oh, fò m ta wè a sè l la wi. Eben, sa vle di w la ou pa konn anyen de James? Non, m pa konn anyen, m pa konn anyen. M pa konn depi kilè m kwaze a ti dam nan. E nou menm tou, m pa konn depi kilè m wè avè nou. Menm frè James, m pa janm wè l. Lè fini tou, si yo ta pran frè James, m pa anyen m gen a wè a sa. Tann dat sa menm w ap rele moun yo pa janm ka fout pran apèl sa. Ey, si e pou mwen, yo te dwe gentan pran misye deja. Nou genlè pran nou pa vle di. Kisa nou pran nou pa vle di la? Lè fini m di w, m pa di nou pa mete m nan bagay sa yo. M pa pale a ti dam nan, m pa konn depi kilè mwen avè l. M pa nan bagay move zanmi avè w tande. Ki bagay sa w ap di m nan la? M pa di w m pa konn anyen de bagay James yo pa wè a. Sa w ap di m la? Met tèt ansanm, met tèt ansanm. Ki tèt ansanm sa? M pa nan move. Oh, bonswa. Oh. Pardon, demwazèl. Pierrot. Kisa yo dwa di la? Ou wè n ap ba yo pawòl pou jiskaske l ap di nou. Ou wè gèlè yo pran l vre. Pa tonbe menm. Nou pran l. Nou pran l? Yes. Yes. Ban m di w yon bagay. M konnen w gen sekrè. Pa al di timoun ou yo sa k pase a non. Talè a la e pa yo vin poze m kesyon si m pa konn anyen de James. Pa di yo anyen. M tande yo di sè l la vini tou wi. E vre? Wi, sè l la vini. Sè a vini l ap pran bwa kale tou wi. Antouka, kenbe sa sekrè. M ap di w tout sa k tonbe. Jan w wè yo la, de ti landeng ansanm yo ye. Zafè w avè yo, mwen m pa konn anyen non mwen menm. Zafè w depi yo jwenn yo la, yo gen pawòl anba bouch yo wi. Pa okipe yo, ba yo manti. Wi, men l ap vini, men l ap vini. Sa nou gen la? Oh, wè kounya la, wè sa w dwa di a ti dam nan. Oh! Sè James, kòman w ye la? Mwen anfòm wi, e ou menm? Mwen la, e bòte isi? Ah, mwen la kè di wi. Tèt chaje. Kòman w wè James m ye la? Ah, depi maten m ap chache l m pa wè l. Tèt chaje. Sa w di m la? Wi. Enben, lè w wè l di m m t ap mande pou li tande. Ok, m ap fè sa. Enben ok, m p ap twò rete non. Men m ale yon lòt fwa. Enben dakò. Ebyen m ale wi. Dakò cheri. Mwen di non, plas la te pap mouri. Masia wi. M kanpe. Bon, ann al nan mouda l. Ajivit la se li ki bon. Dèyè do Matin. Sa vle di e moun ki non Ajivit la pi wo ke Matin nan. Ok. Ou tande? E ou tou ou pa konnen yo, e ou abite nan zòn nan. Ok, èske lekòl w ap voye? Lekòl? Men, m ap voye w lekòl kanmenm monchè. Men tande, Ajivit gon kòb pou mwen, li pa janm ban m kòb la. Kounya la w ap mennen m kay Matin, kot Matin fè stab li. Bon, bon Ajivit, epi li poko janm ba w kòb la. Kounya m ap peye lekòl pou ou egare. Mwen m pa kite timoun sa yo nan lari, e leta m ye, leta m ap fè travay mwen. Ou di w abite nan zòn nan, men sa w ap fè. Kòm e nan zòn nan w abite, Matin dwe m, Ajivit dwe m. Ou konnen e polis m ye, dèyè ou avè m ou an sekirite, pa vre? Depi w a polis ou pa an sekirite, lapolis se Bondye sou tè. Ou mèt akonpanye m la. Bondye? Wi. Sa m di w la e verite wi. W ap mennen m kote yo abite a. Pa antre floup floup non. Konnen m si si al antre floup, y ap di di m pa la. Men ap di w, e Matin ban m kòb mwen. Vouloup. Ajivit ban m kòb mwen. Konsa. Ou pa konn kay la n ale. Bon may kibò? Ou pa konn Ajivit la? Mwen si e flash ou menm ou di m afè pa w. Ale non, mèsi bokou. E timoun ou ye, m pa renmen fè bagay sou ou. Ale non bro, ale non baz. Bon, bon, bon mwen 500 goud sou mwen. 500 goud? Ou a gentan pase kote m monchè. Ou a gentan pase kote m. Pa gen pwoblèm non. E timoun ou ye, mwen pou ba ou, m pap kite w pran nan men HB non. M pap kite w pran nan men lòt moun monchè, mwen pou ba ou. Ale non monchè, ale monchè. Men bon 250 goud. 250 goud? Sa w al fè avè l menm? M achte pou ou. Monchè, bwòdè, ou wè mwen e timoun ou ye, m pa fè sa menn, men ou konnen menn, men sèl, men, gad, gad, bay m wè kote m met kòb la menn. Gade, m ap ba w sa menn, sèl li menm ou gen la frè m. Men. Pa konte l, m pa di w. Pa konte l, m pa di w. Ale, al kale bouda w. M pa di w, pa konte l. M pa di w. Al kale bouda w. Ok. Pa, gade pa pran nan men pyès sa moun di w pa okipe yo. Lekòl m pral, m ap, pas, chèche wè m tande, m ap mennen w lekòl. Wi. Si Ajivit jwenn timoun sa, jan l bezwen kòb la, mesye Ajivit ba l yon ti kòb la, Ajivit pran tèt. E sa k pwoblèm peyi a? E sa k pwoblèm peyi a? Lè w wè timoun yo pa al lekòl konsa, bandi, chèf bandi a kwaze l, gade, kòb li gentan ap mande m la. Sa vle di, bandi a pa menm tann li mande l kòb la, l ba l kòb. Sa vle di li bezwen kòb la, pran kòb la, l al antre nan gang lan. Paran yo tou, paran yo tou, lò n pa fè, lò n pa ka fè timoun, piga lanse timoun. Sinon, si te gen leta nan peyi a, n ta sipoze depi yon fanm ansent ou pa gen mari, ou pap travay, nou fout ou nan prizon. Epi t ap gen mwens timoun nan lari a.